Bonsoir, bonsoir tout le monde. Je m'appelle avocat Orlandi Joseph Adolphe. Nou pa pale lontan paske j'étais en vacances pour mon anniversaire. Men pandan ke m pa t la, anpil bagay tonbe. M vle pale sou yo pou ke m ka konfime pou ou menm ou si pou la premyè fwa pou ke ou konnen sa k ap pase deyò a. So, videyo sa vrèman enpòtan, so akoute. Premye gwo nouvèl ke m kwè nou kitan konnen se jiyè 27, 2026, TPS pou Ayiti koupe. Sa vle di pa genyen TPS pou Ayiti pou le moman. Sa pa vle di moun ki te gen TPS pa gen dwa andedan Ozetazini, nou toujou gen dwa, men TPS la koupe. Epi li vrèman enpòtan pou ke nou konnen ke la court pa ka gade desizyon sa, pa ka revize desizyon sa, yo pa ka fè anyen sou desizyon ke TPS koupe, finalize, tèmine, paske kou de Supreme Court te deja bay yon desizyon ke court pa ka revize desizyon ke DHS, Depatman de Imigrasyon, fè sou sijè TPS. So, lè yo di w TPS koupe, TPS koupe. Dezyèm bagay, kat travay ou. Si ke ou te genyen kat travay anba TPS sèlman, kat travay sa expire, sa vle di li pa bon ankò si kat travay ou se te kat travay anba TPS. Gen kèk kliyan ki rele m ki mande m èske si bòs yo pa mete yo atè, èske yo ka toujou travay? Li depan. Si ke ou travay avèk yon kat ki espire, li mèt si se bòs ou ki kite w travay, depan kiyès k ap fil pou ou, depan jan ke w ap aplike pou kat rezidans ou, li ka sa yo rele yon bar. Sa vle di li ka ba w yon pwoblèm pou ke w jwenn kat rezidans ou anndan Ozetazini, si ke ou travay avèk yon kat travay ki espire. Men, si se yon madanm, mari ki sitwayen, pitit ou ki sitwayen ki ap aplike pou ou, k ap ba w kat rezidans ou, wi, ou toujou ka travay, li mèt kat travay la espire, paske ofisye a ap forgive you, padone w pou erè sa. Men sa pa aplike pou tout moun. So, sa vle di, si ke ou menm ou pa konnen èske ou dwe travay, èske ou ka travay, silvouplè, avan ke ou kontinye travay avèk yon kat travay ki espire, rele yon avoka pou esplike yo sitiyasyon pa w, kòman w te antre andedan Ozetazini e kiyès k ap fil pou ou, epi avoka sa ka esplike w wi, ou ka travay oswa non. Si w travay, yo p ap apwouve aplikasyon pou ou. So, sa vrèman enpòtan si kat travay ou, si se kat travay anba TPS li te ye. Kesyon nimewo 3, èske tout moun ki te sou TPS, èske ICE ap depòte tout moun sa yo touswit, oswa si yo jwenn moun sa yo nan lari, ICE ap depòte moun sa yo touswit? Repons la ankò, li depan. Lè se lalwa, li toujou depan. Nou kitan konn sa. Sou kisa li depan? Gen anpil moun ki te anba TPS ki te deja genyen yon òd de depòtasyon. Si ke ou te deja gen yon òd de depòtasyon epi kounye a TPS ou vin espire, ou pa gen pyès lòt dosye epi ICE jwenn ou, wi, yo ka depòte w. Men, si ke ou poko genyen yon òd de depòtasyon epi ou ka pwouve ke ou andedan Ozetazini plis ke 2 zan, epi ICE rete w, avan ke yo ka depòte w, fòk ke yo mennen w devan yon jij. Y ap ba w, oswa y ap ba w sa yo rele yon notice to appear, yon notis pou ke ou menm w ale devan yon jij. Sa vle di yo p ap ka depòte w la pou la. So, li vrèman enpòtan ke ou menm ou konn ki sitiyasyon pa w, nan ki sitiyasyon ou menm ou ye. Si ke ou pa konnen, si ke ou janm gen yon òd de depòtasyon, ou ka fè twa bagay. Youn, ou ka rele yon avoka, avoka a ka chache konnen pou ou. Dezyèmman, ou ka al nan website sa a, EOIR, epi ou mete nimewo a w, alien number ou, nan ki peyi ou sòti, Ayiti, epi li ka di w istwa w si ke ou te gen yon òd de depòtasyon, si ke ou te janm devan yon jij. Sa se de. Nimewo 3, si ke ou pa wè enfòmasyon sou EOIR, enben ou konnen ke ou te al devan jij, then kounye a ou ka fè yon òd de yon FOIA, FOIA, pou ke ou jwenn istwa de imigrasyon nan men imigrasyon. Ok? So, paske enfòmasyon sa ou pa ka ap mache deyò a epi ou pa konnen. Li vrèman enpòtan pou ke ou konnen èske ou janm te gen yon òd de depòtasyon. Si ke ou te gen youn, m ap reyèlman di w, si ke ou pa bezwen deyò a, silvouplè, pa mache, pa kondi, pa ale deyò a, paske si ICE wè w, wi, yo ka arete w, epi wi, yo ka depòte w la pou la, paske ou deja genyen yon òd de depòtasyon. Mwen wè ke nouvèl la di anpil moun ap resevwa de kalite lèt. Premye lèt yo ap resevwa se sa yo rele NTA, Notice to Appear. Sa se yon notis pou ke w al devan yon jij. Si ke ou jwenn yon NTA, silvouplè, rele yon avoka. Yon avoka pre w oswa biwo a, nimewo telefòn nou anlè la. Sa se youn. Dezyèm lèt ki nou wè ke anpil moun ap jwenn, se lèt nan men depatman de ICE. ICE voye yon lèt bay moun sa yo pou moun sa yo ale nan yon apwentman de ICE. Lè ke w al nan apwentman de ICE la, kounye a ICE mete yon anklet, sa vle di yon braslè nan pye w. Braslè sa, se pou ke yo ka konnen ki kote w ye tout tan. Epi apre yo fin met braslèt la, nan yon 30 jou, ou ka jwenn sa yo rele NTA la. Si ke w jwenn lèt sa, ale, right? Ale nan apwentman ICE la. Si ke w ka ale avèk yon avoka, ale avèk yon avoka. Lè ke w ale nan apwentman sa, tout dosye imigrasyon pote l avèk ou, si ke w ale pou kont kò w. Si ke w gen yon avoka, avoka fè w konnen sa ke ou dwe pote avèk ou. Men, pa jwenn lèt sa epi mete l nan garbage epi pa ale, paske w ap fè yon sitiyasyon vini pi mal. So, sitiyasyon sa, sèlman ou jwenn lèt la, ale nan apwentman ICE la, si yo met braslè a nan pye w, braslè a se pa depòtasyon, epi w ap jwenn NTA la. Lè ke nou jwenn nan NTA sa, se yon chans pou ke n al devan jij, pou ke nou fè yon demann devan jij la pou nou esplike jij la pou ki rezon ke nou dwe rete andedan Ozetazini, pou egzanp, azil, oswa withholding, oswa CAT, oswa kenenpòt lòt rezon, tankou yon moun ap fil pou ou, ke ou genyen, ou ka mete devan jij la. Kounye a, w ap nan sistèm lan, epi sa ap achte plis tan pou ou menm rete andedan Ozetazini, paske kounye a w ap defann tèt ou. Nimewo 5, opsyon. Nou kitan konnen ke m ap pale de opsyon. Si ke ou toujou andedan Ozetazini e sitiyasyon sa ap pase ou menm, TPS sèlman ke ou te genyen, ou pa gen yon lòt aplikasyon andedan imigrasyon de Ozetazini, silvouplè, silvouplè, wè avèk yon avoka, pale avèk yon avoka pou ke yo wè èske ou toujou ka kalifye pou yon azil. Oswa depan sitiyasyon lan, depan konbyen tan ou gen andedan Ozetazini, èske gen yon lòt relief ke ou ka pou kalifye pou li. Anpil moun panse si ke ou kite 1 an pase ou pa kalifye pou azil, sa se pa vre. Paske gen yon eksepsyon sou 1 an sa, plizyè eksepsyon genyen pou azil. Ou ka kalifye pou youn nan eksepsyon yo, pou ke ou ka kontinye avèk azil ou. So, silvouplè, wè avèk yon avoka. Epi tou, li mèt ou pa kalifye pou azil, gen sa yo rele withholding, sa vle di, wi, jij, m gen òd de depòtasyon, men paske sa ki ka rive m lè m ale Ayiti, silvouplè, kenbe depòtasyon sa, withhold depòtasyon sa, pa ko depòte m. Ou p ap jwenn kat rezidans ou anba sa, men w ap jwenn kat travay ou, epi Ozetazini p ap depòte w. Epi gen relief ki rele CAT, menm aplikasyon avèk azil la, men li mèt ou deplase 1 an, san eksepsyon, ou toujou ka aplike pou CAT. Depi ke ou ka pwouve ke si ke w ale Ayiti, then ou ka jwenn tòti, torture, nan men gouvènman, oswa gouvènman dakò pou ke ou jwenn tòti, torture, si ke w ale Ayiti, right? So gen yon pil relief ke ou menm ou ka pou pa konnen, epi yon ajan ka pou pa konnen, men avoka yo konnen. So, wè avèk yon avoka, chita, pale avèk yo de sitiyasyon pou ke yo ka esplike w opsyon. Lòt opsyon ke ou genyen, si ke ou gen yon fanmi ki kalifye, ki ka aplike pou, fanmi ou ka aplike pou, si ke ou gen yon travay, yon bòs ou ki ka aplike pou, travay ou ka aplike pou, si ke ou kalifye pou yon U visa, sa vle di ou te yon viktim de yon krim, si ke ou kalifye pou yon T visa, sa vle di ou te yon viktim de trafficking, si ke ou kalifye pou VAWA, sa vle di si ke ou te nan yon maryaj avèk yon sitwayen oswa yon moun ki gen kat rezidans ki abize w, abize w fizikman oswa emosyonèl, ou ka pou file pou VAWA, oswa si ke ou se yon minor, ou ka pou kalifye pou yon Special Immigrant Visa. Gen lòt relief ke ou ka pou kalifye pou li, e sa fè li vrèman enpòtan pou ke ou pa sèlman chita rete tann, pou ke ou pale avèk yon avoka de sitiyasyon. Gen yon pil, yon bann nouvèl deyò a, frè a sè, si ke ou vle konnen sa k ap pase, silvouplè, fè paj USCIS Ayiti bon zanmi w. Epi lwa ap chanje, o desizyon gouvènman Ozetazini an chanje reyèlman dri. So, sa vle di, si ke ou menm ou vle konn enfòmasyon an, silvouplè, toujou ap gade sou USCIS Haiti. Depi yon bagay nouvo tonbe pou Ayiti, w ap jwenn nouvèl la la, epi nouvèl sa ou ka kwè l. Paske pandan ke m retounen back, m ap gade tout nouvèl, m gen anpil fo enfòmasyon deyò a, gen anpil enfòmasyon ki vle fè moun pè. So, sa ki ap pi bon pou ou, ankò yon fwa, fè paj USCIS Ayiti bon zanmi w, depi ke ou vle yon enfòmasyon, gade sou paj sa. Mwen menm, si gen yon bagay nouvo ki tonbe ou konnen, kou ke m gen tan, m ap vini pou m esplike w sa ki tonbe a. Yon lòt bagay avan ke m ale, m vle fè nou konnen se prepare tèt nou. Sa sa vle di prepare tèt nou? Sa vle di si ke ou konnen ou pa correct, sa vle di ou pa gen pyès papye deyò a, fanmi m, silvouplè, si ke ou se mèt kay ou, ou genyen timoun, ou genyen kanè ki gen lajan sou li, ou gen asset, silvouplè, pa sèlman chita epi pa fè anyen. Ou toujou ka fè sa yo rele a power of attorney. Sa vle di w ap bay yon lòt moun pouvwa pou fè desizyon sou dosye w si ke ou pa la. Si ke ou gen kanè, ou gen timoun ou, ke ou genyen konfyans nan yo, mete non timoun ou kòm yon user sou kanè ou. Sa vle di si ke ou pa la, timoun ou, oswa madanm, mari ou, oswa yon lòt moun ke ou reyèlman kwè nan li, ka genyen otorizasyon pou ke yo fè mouvman pou ou. Tout dosye ou de imigrasyon, silvouplè, fè kopi, mete tout kopi ke ou menm ou genyen nan yon file, bay yon moun file sa ke ou fè konfyans, si yon bagay rive w pou yon lòt moun ka jwenn tout dosye ou. timoun ou, fè plan avèk timoun ou, si ke ou gen frè, sè, bon zanmi ou ki isit, fè plan ke yo menm, si ke yon bagay rive ou, ka aksepte, ka pran timoun yo pou ou menm. Ankò yon fwa, fè sa yo rele yon power of attorney. Si ke ou vle èd avèk sa, biwo m pa gen pyès pwoblèm pou ede w avèk sa, paske ankò yon fwa, li vrèman enpòtan ke ou genyen bagay sa yo, paske ou pa konnen a ki lè yon ofisye de ICE ka vin an kontak avèk ou epi ou pa konnen sa k ap pase. So, jan Lovely toujou di, ranje kabann ou avan ke ou sòti. Men si ke ou pa gen rezon pou w sòti epi ou konnen ou pa gen pyès dosye, pa sòti. Pa sòti pou le moman, epi chonje si ke ou andedan kay ou epi ofisye vin frape w, ou pa bezwen ouvè pòt ou si ke yo pa gen yon warrant. Si ke yo di yo gen yon warrant, sa vle di yon demann pou ou, fè yo met warrant la anba pòt la pou ou menm gade l, pou wè si non w sou li, si non w kòrèk sou li, si yon jij siyen warrant la avan ke ou ouvè pòt la pou lapolis. Men si yo pa gen warrant, pa pale avèk yo, pa ouvè pòt la, epi chonje ke youn nan vrèman enpòtan dwa ke ou genyen, se dwa pou rete silans. Si ke ou vin an kontak avèk ICE oswa polis, silvouplè, rete silans, pa pale de statis imigrasyon. Toujou kenbe nimewo telefòn avoka w nan tèt ou, si ke y ale avèk ou, pou ke ou ka genyen telefòn sa nan tèt ou, pou ke ou rele avoka w. Si se mwen menm ki avoka w, nimewo telefòn biwo a anlè la. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, epi n ap rete nan lapriyè, right? M pa kwè tout bagay ap rete konsa, men pou le moman, se konsa yo ye. So, reyèlman fè respè nou deyò a. Si nou pa bezwen yon bagay, pa ale deyò a. Tout moun, pase yon bòn nwit. Ciao.